ki kapab yo deyò. Nou bezwen vin antre. Nou bezwen yon medyatris ki se Ariana, ebyen ki ant pèp la e mesye ame yo pou ban nou sa n ap chèche a. Mwen menm m fè travay pa m nan. M kòmanse dyalòg nasyonal la. M kòmanse l, li kòmanse la, devan 33 mil moun, li kòmanse la. M panse ke li rete pou nou finalize tout sa n gen pou nou finalize e dans les jours à venir pou peyi a libere antyèman. Sa w panse Lanmò? Enben, sa m panse frè m, pou n al pi lwen, gwoup la w te di a, gwoup la ap bon. Men, gwoup la ap bon, fò Babe sou li, tout jeneral yo nèt sou li. Pase bon m di w bagay. John Clergé, ou pa avèk John Clergé? Bagay nan blòk mwen respekte. M devan. E sou la frè m. M prè lè m di w bagay nan blòk mwen l respekte. E sa t fè kòmsi m pa pral, m pa pral, m ka, m ka pran reskonsablite m ka di, m ka di tèl bagay, tèl bagay m renmn tèl bagay, tèl bagay gwo lwa, tèl bagay, tèl bagay, kòmsi w konnen m pa leve a tout nèg. M pa ko, m pa konn kòmsi kòman tout nèg fonksyone. Mwen lè m di wi, m di wi. Lè m di non, m di non. Men mwen menm apre sa, kòmsi si se pou mwen, dyalòg sa a, li bon pou mwen. M panse l ap bon pou tout kòmsi nèg ki gen zam nan men yo. Mwen m byen, m byen chita e dyalòg la m ap tann. Ok. Ou konprann? Nou mèt mete, nou mèt mete m nan lis, nou mèt mete m nan tèt lis. Apre sa tout sa k pou fèt m abò. Ou te pale kòmsi pou kote gen tou bal yo, pou yo pentire, pou yo bay. Tou bal yo ki fè yo ka la e akòz de mwen. M pa bezwen moun pou sa yo, sa kòmsi m ka achte yon kantite penti depi se yon bagay serye k ap fèt. M simaye penti nan tout blòk kòmsi ki depann avè m yo. Epi pentire tout kote, epi e fini wi, m ap tann nou. Men remak mwen fè pote. Chak lè, chak lè lanmò ap pale, li mansyone tèt pa l pèsonèlman. Li konnen l ka antre, èske lòt nèg yo ap la? Krisla, si w ka reponn kesyon sa Krisla, reponn li non. Talè, talè, banm, talè, banm, banm reponn misye, banm di w pawòl. Viv ansanm. Chak jeneral gen blòk yo. Viv ansanm se yon fòs, kòm, kòm m te ka di, se pa sèl lanmò, se pa sèl mwen ki nan viv ansanm. Se yon pakèt jeneral. Fòs kolektiv. Yeah, jan w ap di a. Jodi a lanmò ap pale pou tèt li, m ap pale pou tèt mwen. Mwen, mwen menm ni lanmò nou, nou tou konnen Viv ansanm vle lapè, nou vle rekonsilyasyon nasyonal, men e pa nou k pral pran desizyon pou nèg la. Nèg la vin pran desizyon pou pwòp tèt pa l. Enben la kounye a pa gen viv ansanm ankò. Yeah. Si ou pèsonèl sou non pa w, la kounye a pa gen viv ansanm ankò. Yeah, e sa m di w. Non. Toujou gen viv ansanm. Pa fè sa. Men nou konnen. Toujou gen viv ansanm men pa bilye pa toujou gen viv ansanm. Viv ansanm lan e pa yon e pa mwen k ap dirije l e pa Kris k ap dirije l. Viv ansanm lan se nou tout ki met tèt nou ansanm. Kòmsi lè gon sijè kòmsi ki pou debat e nou menm ki met tèt nou ansanm nou debat li. Se menm jan an tou. La Kris gen pou l jwenn a Babe, nou pral met tèt nou ansanm, chita pale, yon reyinyon ap fèt, si si pou si pou reyinyon sa fèt, si pou reyinyon an fèt pou l bon, fò tout 26 jeneral yo sou gwoup sa, pou nou menm, pou n ap pou n ap pran mo nan bouch tout jeneral, ou konprann, pou nou pran mo nan nan bouch tout jeneral si pou si n ap fè yon bagay pou n fè yon bagay an òd, pou n fè yon bagay pou l al pi lwen. M pa ka pral pran yon desizyon pa Kris, Kris pa ka pral pran yon desizyon lakay mwen, se Kris k ap pran desizyon lakay li e mwen k ap pran desizyon lakay mwen, kisa k bon pou mwen. Men m panse yon dyalòg k ap bon pou nou tout, m rete kwè pa gen yon nèg ki p ap dakò, tout nèg nan viv ansanm ap asepte. Yes. Ok, men fòk yo okouran pa respè. Ou byen pale, fòk yo okouran pa respè. Sa bon wi, fòk yo okouran pa respè. Bon wi lanmò. Ba bravo pou lanmò. Yes, tout nèg ap aksepte. Tout nèg ap antre nan mouvman an. Sa bon. Men pa respè fòk yo okouran. Enjenyè ou pare, e John ou pare, Enperatris ou pare, Dichès ou pare, Bèl vokal pare pou gwoup la, pou komisyon an kanpe. Kote promo. M vle w gen plis abòne pou sètifye paj ou a. Paske paj ou an pa sipoze sinyale, paj ou an sipoze respekte ke se yon paj ki fè lyen ant popilasyon ak nèg a zam pou n konn sa nou bezwen. Pou gen mas abòne epi pou sètifye. Nou pale twòp, se nou pou banm kòb pou m sètifye l. Fòk gen yon nonb dabòne. Tande, pa gen yon, e pa mwen talè ak sot di w m ap voye zèl ba ou. Se paske mwen travay ou fè a mande ankourajman. Paske mwen travay w ap fè a mande ankourajman. Nou bezwen plis abòne epi pou sètifye paj sa. Abòne. Ann pale. E pote, e aprè nou fini live la, e mwen remèsye e Lanmò, e mwen remèsye Chris, mwen remèsye e Barbecue e tout lòt jeneral yo ki pral pran inisyativ sa a pou yo chita ansanm pou ke nou kapab delivre peyi sa a. Nou pral fòme komisyon nasyonal de rekonsilyasyon an, kounye a Ariana ap fè pati de li menm, ap gen anpil lòt moun k ap fè pati de li menm pou ke nou menm nou pote doleyans nou bay leta pou n di konsa men kisa ke nou vle. Paske se sa ke nou vle leta ap fè, se pa sa leta vle n ap fè. Se sa nou vle. Se pa sa leta vle nou pral fè. Nou vle rekonsilyasyon, n ap rekonsilye avèk tout nèg yo te ame yo. Se yo menm ki te ame yo, se sektè ki te ame yo, se peyi etranje ki te ame yo pou yo te detwi Ayiti. Men nou menm, akoz Ariana ale sou kontinan afriken an, fin fè viktwa sa a, li pote yon limyè, l al resouse nan san zansèt nou yo. Kounye a la, nou pran konsyans de eta nou, nou pran konsyans ke se yo menm k ap alimante nou, nou menm avèk tout nèg ak zam yo, nou deside ini nou. Kounye a la, se popilasyon an ki viv ansanm nan. Se pa nèg yo ki viv ansanm, se popilasyon an ki deside mete tèt yo ansanm pou yo viv ansanm, pou yo delivre peyi a. Egzakteman. Epi tou, epi tou, gon bagay n ap mande talè, talè la, talè wi, enjenyè, talè wi, talè wi. Bay Chris la pale mezanmi. Ok, ok, ok. L ap mande anpil detèminasyon. Sa nou vle fè a mande anpil detèminasyon. Nou deside. Gen moun, gen moun yo pral peye. E nou detèmine. Gen moun yo pral peye. Nou deside e nou detèmine fòk peyi a libere. Pral gen entimidasyon, yes. Yo pa ka bare pèp. Gade, yo pa ka bare pèp. Gade tout moun konnen mwen menm. Yo pa ka bare pèp. Depi se pou peyi m, mwen prè. Depi se pou peyi m, mwen prè pou nenpòt bagay la. Enjenyè, m ka poze yon kesyon? Si kolabo sa pèp lan swete fè ant leta ak nèg a zam yo, an nou di si leta ta refize, ki wòl pèp la pral jwe? Kòman leta? Nou pral mande leta, nou pral mande leta pawòl li. Non, se yon kesyon m poze pou m jwenn yon repons. Non, nou pa pral mande leta pawòl li, ki leta? Non, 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 non. Se yon antant, pa bliye. Non, tande, a kite m pale tou non mezanmi. Bon m reponn ou kesyon sa, bon m reponn ou kesyon sa. Ok. Ok si pèp la ta vle leta pa vle tèlman nou nèg bezwen pèp la sa nou di la nèg asepte m ba nèg sa yo 24 èdtan nan peyi Ou fin pale. Se sa m te bezwen. Lanmò 100 jou, nou se leta. Se sa m te bezwen kòm repons. Epi talè lanmò di yon bagay tou, talè a lanmò di yon bagay tou nou pa mete aksan sou li. Wè sa lanmò di talè a, nou pa gen youn ki mete aksan sou sa. Lanmò di ke kote CNDDR Kote mesye yo te konn voye vin chita pale avèk yo. Sa vle di, si gen òganizasyon mesye, oubyen remanbre CNDDR, n al nan geto, nou pale ak nèg yo, yo ba nou revandikasyon nou. Nèg yo di men kisa yo vle. Pèp la dakò rekonsilyasyon nasyonal la. E mesye fon ti bak epi kite bagay la fon ti ranje kò nou ba nou espas la ou konprann epi ann kite bay ann kite peyi a mache paske mwen menm la mwen kon di a moun yo la kote m ka leve chak maten map pede kouri devan imigrasyon sendomeng tout lasent jounen tout lannwit map pede kouri devan imigrasyon Mesye, mesye, chak tan lajan nèg sa ap peye vye lari a la lapolis envesti l nan peyi a. Envesti l nan lajenès. Yè la, yè la nèg yo kenbe m avèk yon machin la m ba yo 25 mil pesos pou m pa pou m pa pou m sove pou m avèk vye machin nan. Eeh mwen m ta mwen tounen lakay mwen, 25 mil pesos se 500 dola ameriken li ye wi, on vye malere m pa menm ap travay nan Sendomeng menm, o mwen m ta vin lakay mwen m ta vin fon chita. Ah. Bon, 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 Pa okipe pèsòn moun k ap zonbifye non. Si gang nan pa t bon pou nèg yo, gang nan pa t ap rive nan etap sa l rive la. Se pa se gang nan bon pou nèg yo ki fè li asepte rive nan etap sa l rive la. Poukisa tout lè yo te konn ap voye Dorcéna chita avè nou, yo pa t janm vle pran yon bon desizyon ki te pou di pou Ayiti gon lapè, ou menm Baron kisa w vle, ou menm Chris kisa w vle, ou menm Izo kisa w vle. Yo pa t fè l. Akoz pèp la potko rantre nan batay la. Leta se nou menm, leta se nou menm, se dirijan yo tou. Nou tout konnen otorite sou pouvwa yo pa janm an favè pèp. Sa nou konnen deja. Akoz pèp la patko okouran. Ann fè depasman de swa. Talè wi John, ann fè depasman de swa kounye la pou n rive fèmen bouch yo, mete dlo lan bouch moun yo. Sa se ta yon bèl egzanp du siècle ke l t ap ye. Pa gen yon Ayisyen ki vivan ki gen bon sans li ki pa konnen otorite sou pouvwa Ayiti pa janm an favè yo. E se sa k mete nou tout la lan sitiyasyon nou ye la, de pye nou nan yon sèl grenn soulye. Le monde entier ap griyen dan sou nou. Moun ki pa ki pa ka menm kenbe kò yo menm ap kòmsi ap imilye Ayisyen. Donk sa vle di ke ann sèvi de li menm nan pou n bay egzanp. Lè nou di leta, nou se leta. Otorite ke nou bay pouvwa yo pa respekte nou, yo pa janm mennen peyi a bon pò. E nou ka trase yon egzanp. Tan ke nou pa bezwen rantre nan bwa kale, tan ke nou pa bezwen rantre nan vyolans, n ap ba yo repons avèk kolektivite nasyonal la. Amen. Gade, Mèsi pote pote pou mwen. Mèsi bokou. Gen yon pakèt jounalis ki pral koupe. Gen yon pakèt jounalis sou rezo sosyo. Gen yon pakèt nèg ki dèfwa non sèlman agase mesye ak zam yo, paske anpil dega ou wè ki fèt yo, se jounalis yo wi. Pwovokasyon, Nou kapab di sa wi. Se jounalis yo ki koz anpil dega fèt nan peyi a. Paske lè w ap agase yon nèg ki gen zam nan men l mesye. Lè w ap agase yon nèg ki gen zam nan men yo mesye. Nèg la p ap pran sa nan men w. Anpil dega ki fèt nan peyi a, anpil jounalis konplis. Bon, e, e, e Theriel Thelus menm ki fè m pran gantye, Theriel Thelus. Theriel Thelus ki fè m pran gantye. Nou deside, popilasyon deside pou rekonsilyasyon nasyonal la fèt. Ariana kòmanse, Ariana kòmanse, se pou egzakteman inifikasyon an fèt. Se pou Ayiti delivre. Se pou sektè prive a sispann ansanm avèk sa y ap fè a, alimante mesye ak zam yo. Lè yo wè yo pran konsyans kounye a la, yo pral chèche pa lòt mwayen, paske se yo menm ki gen avyon, se yo menm ki gen bato. Ou wè sa yo fè? Oken pèp la pa ka travèse, paske yo di ke se yo menm ki pou fè lajan avèk bato, se yo menm ki pou fè lajan avèk avyon, se yo pou fè lajan avèk elikoptè. Sa di nou menm, nou pa ka vwayaje nan elikoptè, nou pa gen 350 dola ameriken pou n ale Okay, nou pa gen 350 dola ameriken pou n ale Okap. Sa vin fè ke se yo menm k ap kontinye fè lajan. Nou menm, y ap efondre peyi Dayiti, y ap pran richès peyi Dayiti, y ap bay blan peyi a. Ebyen, jodi a, nou di non, sètase. Nou di non, sètase. Peyi a ap delivre paske mesye ak zam yo pran konsyans, nou menm pèp ayisyen, nou pran konsyans, nou deside ini nou, nou deside fè yon sèl avèk yo pou peyi a delivre. Yo ap dezame tèt pa yo, yo dakò pou yo dezame tèt pa yo, men sepandan, fòk nou gon garanti. Si leta pa vle bay nou garanti, nou menm nou pran garanti nou, peyi sa sipoze libere. Yes. Ok. Gon grenn bagay ankò frèm, gon grenn bagay ankò, m pral di w grenn bagay, ou wè nan moman la, ou wè nan moman la, pou pi fasil, yon sèl grenn wout kòmsi ki ba ni andeyò manje la, ni Potoprens, m pral di w, akòz nèg yo gen elikoptè yo k ap fè trafik de Ayiti a Sendomeng, e pa de sa yo pa fè la a non pou yo bloke wout Malpas sa la a, met separatè plizyè fwa wi, pou trafik yo ka fèt pi byen wi. Pou lajan an ka rantre pi byen wi. Doktè Kervens gon kesyon. Doktè a pral di yon bagay la, men avan doktè a pale, ti paj pote pwomo sa ou wè ki sou panèl la, tout 28 mil moun sa nèt go, al abòne avèl, si m gen pwoblèm sou paj sa, m ap live sou ti paj sa. Mèsi anpil. Doktè. Dakò, merci beaucoup. Mwen salye tout moun sou panèl la, spesyalman Pote Promo. Monchè, travay wap fè a la, ou konnen kiyès ki rele m la? Ou pa fè yon ide de kiyès ki rele m ki di m vin fè yon ti pale la. Monchè, aprè ma di w kiyès an koulis. Se yon gwo kokenn chenn potoyit gason k rele la. Yon moun enpòtan k rele m la. Ok, li di m, monchè, m pa ka pale, men al fè yon ti pale, poze nèg yo yon kesyon pou mwen. Mwen menm pèsonèlman, m gen kesyon pa m, men kesyon misye a vin jwenn avèk pa m nan, epi m di m ap fè l yon sèl kou, m ap poze Krisla yon kesyon, m ap poze Lanmò 100 jou yon kesyon. Monchè, m kontan anpil. M salye tout moun an jeneral k ap koute live sa a, e tout moun ki sou panèl la an patikilye. E ayibobo pou ou e Lanmò 100 jou, e m ap kòmanse avèk ou. Yeah, m ap kòmanse avèk ou pou m di w, m poko kesyon an non, èske w mistikman ou konprann mesaj Ariana? Kòman? Èske l rive sou ou? Mistikman, èske mesaj Ariana rive sou ou? Bravo. M pa yon bebe frè m. M pa yon bebe. M konn tout sa k ap bon pou lakay mwen. Men gen bagay mistik ki fèt la. Li di l pa yon bebe, l konprann. Èske, hein? Ou pa yon bebe. E pa Ariana ki bebe a non, atansyon. Mèsi bokou, mèsi bokou, Lanmò 100 jou. Mèsi, se sa k fè m kòmanse avè w, m di w ayibobo. Monchè, Men kesyon m nan pou ou frè m. Ok zantray mwen. Ou wè kòman m rele w? M rele w frè m, m rele w zantray mwen. Ok? Kesyon m nan se, lanmò 100 jou, èske sa konn rive ke w panse avèk kòmsi sakrifis, sakrifis zansèt yo te fè pou te ban nou sa ki rele Ayiti a? Ok, lè m di w sakrifis, ou konnen sa sa vle di yon sakrifis. Ok, ok, talè nou pa pral twòp long, w ap poze m kesyon an kòmsi gen sa w di pou m pa bilye l, yon ti moso bon m tou reponn ou sa. Ok. Anben, e sakrifis sa a nou konprann, lè nou vin dekouvri boujwa kowonpi, se kraze y ap kraze peyi a, nou te vle fè yon lòt batay zansèt la te fè a, men mas pèp pa nou an pa t konprann batay nou t ap mennen an. E kounye a m wè yo anvi nan chemen an la. Ann kontinye. Bravo! Nou nan chemen an! Bravo, ok. Ok. E Lanmò 100 jou, mwen m ap swiv ou nan jou sa yo la, mwen wè ke ou gen timoun ke ou pran ki pèdi oubyen m pa konnen, ou remèt yo, rele ba paran yo vin pran yo. M wè gon seri de, gon chanbardman ki fèt. Gon chanjman radikal m santi ke Konsyans nasyonal la fèt deja, doktè. Konsyans nasyonal. Egzak. M santi gon bagay, gon bagay, gon mesaj ou vle voye. Èske se pou, se pou, se pou, kòmsi m ta di w son, se jis on pou on tan, se pou la galeri, oubyen se kisa ki pale antre nan ou menm oubyen nan gwoup la, kisa nou di finalman? Èske n ap kenbe kinan ganach oubyen gon bagay, gon modpas, gon modòd ki pase antre nou pou n di se fini, c'est assez? Paske pa gen anyen ki la pou etènite. Kisa nou konte fè menm pou peyi sa, pou n kite non nou demen si Dye ve, omwen pèp la di li ban nou 10 pwen sa. Kisa n ap fè Tapote pataje, tapote pataje, rele yo. M ta renmen tande w nan sans sa. M pral pale ak Krisla talè. Ok frè m. Ok. E Voye kado, voye kado pou TikTok pa koupe vizibilite live la. Voye kado, voye kado. Mwen menm, se pa nèg ki pale anpil. E kisa pou n fè pou n kite non n dèyè, si se pou fè, Viv ansanm gentan fè l, fè l, fè depase, men nan fason Viv ansanm vin fè l la tout chay la vin tonbe sou do Viv ansanm. Ok? M pral di w grenn bagay. M pral di w grenn bagay. Ou pa panse si se pa gwoup rebèl Viv ansanm sa a, lè konsa a, Lè konsa a, e pi fò Ayisyen nan retounen nan esklavaj toujou. Menm si w tande viv ansanm, viv ansanm, viv ansanm ap dis, viv ansanm ap dat, viv ansanm ap touye frè l, l ap touye sè l. Men si se pa viv ansanm, lè konsa a, yo gentan ap vide siwo sou tèt nou toujou pou fomi manje nou wi. De je kale. Follow Chris Caris timoun nan top la follow Chris Caris. Dènye kesyon map poze w apre sa m pral sou Krisla. E ki mesaj ou vle voye bay dyaspora a? E ki mesaj ou vle voye bay Ariana? E ki mesaj wap voye bay tout manm viv ansanm yo? Rekonsilyasyon nasyonal, mesaj la m voye bay. Map vin sou ou wi Krisla, fon ti tann mwen. Non, ben, nou ba w mesaj la, rekonsilyasyon nasyonal, nou ba w li. Men kijan nap kòmanse l la? Jan w wè n kòmanse l la la, tout moun, nou vann ide rekonsilyasyon nasyonal la, nou vann li bay pèp la, tout moun, tout dyaspora. Poukisa moun nan geto yo pa ka al Dèlma, yo pa ka al Petyonvil? Ariana poze l deja, pèp la poze l deja. Ki nou menm, ki premye aksyon n ap poze? Nou poze aksyon pa nou deja, epa n moute sou live la la, nou toujou ap fè live, n ap mande rekonsilyasyon. Bravo, dyalòg nasyonal la kòmanse la, doktè. Nou fè l deja, nou fè l, nou fè l. Nou tèlman mande l Kris, yo di e lach nou lach wi. Wi. Nou tèlman mande l, yo di e kriye n ap kriye, e mouri nou pè. Yo di e fòs k ap antre, nou pral mouri, ki fè n ap peze sesi, nou mande lapè, men sesi, nou fè l, nou fè l. Mesye, chak jou n ap fè l. Christa men kesyon m pou ou Chris. Chris monchè m ap gade w premye fwa m wè w, premye fwa m wè w, mwen sezi wè moun nan. M te toujou tande non an, m sezi wè non an, moun nan m di ah mwen menm si te ka nan ekip mwen. Sa m ap gade la se yon òm serye, yon òm kontan. Se yon bagay tèt chaje. Mwen di èske se misye Chris la vre? Yo di m wi se misye. M di bon men se yon nèg pou m ta pale avèk li paske lè m ap gade pawòl ou, m ap tande, m ap gad vizaj ou, m ap gad prestans ou, m bay tèt chaje. Krisla, e sa k pase? Kisa k fè w rive la? E ki objektif ou menm? M panse, m panse ke, ban m di w pawòl, m panse kesyon sa pa gen enpòtans ni la, la, sa k fè m rive la. La, li pral, li pral, li pral pran yon bann. Li pral twòp pawòl, li pral twòp pawòl. Doktè nou pa la, doktè. Doktè nou pa la, nou pa la. Li pral twòp pawòl. Mwen mande Krisla ki objektif li. Si Krisla chanje, tande, si Krisla di m li chanje, gon mesaj li vle voye, gon dènye pyon l ap poze pou l kite non l, pou l kite omwen pou l fè yon bagay pou limanite, pou pèp ayisyen an demen k ap omwen ba l yon dipwen, Ki objektif Kris la nan batay sa l t antre a? Mwen ta renmen konnen l. Rekonsilyasyon pou libere Ayiti Komisyon rekonsilyasyon nasyonal pou libere Ayiti. E sa yo ap mande twòp pale anpil pou n al pa rive la yo. Kris la se yon nèg ki te leve, ki t ap batay e pou n te sove pèp. Tout moun twazyèm lan konnen m te konn batay anpil nèg a zam. an favè pèp, mwen toujou fè l tou. Ok, sa ap mande twòp bagay. Jodi a la, n ap pale de rekonsilyasyon nasyonal pou n fè yon chanjman pou Ayiti. Tout moun ladan. E de sa Men Christa, se pa premye jou non m tande n ap di sa. Men kisa nou vle fè definitivman? Ki pion n ap poze? Sa n ap fè la? Donk, pale pou pa w. Pale pou pa w. E, doktè, ban m reponn ou pou Chrisla. Ban m reponn ou pou Chrisla. Duchesse, Duchesse, ban m reponn pou Chrisla. Non, ban m di w, m ka reponn tout kesyon. Non, non, tande m, tande m, tande m. Non, non, m bat bwavo wi, mesye. M chanje m di nou m bat bwavo pou sa k fèt la. Mwen di nou, menm jan pèp la. Menm jan pèp la fè premye aksyon an, èske gon aksyon fizik palpab ke nou vle fè pou pèp la di ok men premye aksyon mesye yo poze, m kapab fè yo konfyans. Kisa l ye? Nou fè yon pakèt aksyon monchè, nou fè yon pakèt bagay. Li byen pale, mesye yo gen dwa di ke y ap reponn doktè a yon lòt kote nan komite a. Li byen pale. Alèz, alèz. Lè nou, ban m di w, lè nou fè yon bagay, lè nou di yon bagay, lè n chante yon bagay, nou pa janm pran sa an konsiderasyon. Se nou k toujou ap mande lapè wi, se nou k toujou ap mande dyalòg nasyonal wi, se nou k toujou ap mande chanjman. Nou fè l nan mizik, nou fè l sou live, nou fè l tout bagay, men nou pa janm vle tande. Nou fè yon pakèt bagay. Mèsi pou la kado. Gade mwen, mwen menm m pral pote vwa m bay atis yo. Pou ke m kapab di yo ke yo menm yo ka fè pati de komisyon rekonsilyasyon nasyonal la pou ke egzakteman nou kapab fè yon sèl bagay. Atis yo bezwen tounen nan peyi yo, djaz yo bezwen al jwe nan peyi yo, sa di fòk yo menm yo vin fè pati de komisyon sa tou pou ke nou kapab fè yon sèl feso. Paske se sa ke nou bezwen. N ap pwone rekonsilyasyon nasyonal. Se sa nou bezwen. Rekonsilyasyon nasyonal pou libere Ayiti. Se sa. Nou p ap chache lòt bagay ankò. Enjenyè, deba ap kontinye avèk komite a, ok, doktè, ou welcome to. Se ki objektif komite a, kisa nou pral fè pou. Non, lè nou ladann. Sa ou fèt deja, doktè? Nou pral lave tout lenj sal yo, nou pral lave tout lenj sal yo an fanmi pou n ka jwenn solisyon, pou n ka retwouve konfyans youn ak lòt. Kote promo, ou konnen sa ka nou ka fèt, ban m yon segonn, nou pa ka konprann poukisa m ap di premye aksyon. Ou di son moun ki voye w tande live la. Mwen tou, ban m di w, nou bezwen konsyans nasyonal, li pran deja. Si pa t gen konsyans nasyonal, pa t ap gen dyalòg nasyonal. Sa se yon dyalòg nasyonal ki kòmanse la. Nèg yo, kòm m ta di yo, yo sipase yo. Yo vin sou platfòm nan la. Si m bezwen mouche leta la, m p ap jwenn li. Si m bezwen Didier Fils-Aimé la, m p ap jwenn li. Kidonk, nèg yo sipase. Yo fè yon depasman de swa, yo vin la. Le dialogue national, li deja kòmanse. Amen. Kounye a nou di kisa k pral fèt pou aksyon an pli konkrèt. Enben nou di, e Kris la te ban nou, e li te pwopoze nou sa. E pa nou k pran angajman pou nou fè platfòm. Se Kris la k pwopoze nou. Mesye, nou rann kont, nou rann kont konbyen moun k ap koute nou la k ta renmen konnen ki swivi sa k pral fèt la la a? Men apa, men fò w tande m, Ou fèk vini, nou te di tout bagay ap fèt transparan, tout bagay ap fèt sou live, anyen p ap fèt sekrè. Tande, nou fè yon platfòm pou nou fè swivi an. E sesi platfòm nan ouvri ak tout sektè. Ok, se yon platfòm ki ouvri ak tout sektè ki pou delibere Ayiti. Nou vle yon deliberasyon nasyonal. E pa yon sektoryèl. Men mesye, sa m pral di a, anpil nèg ka fache nan viv ansanm. Men èske lè m fin ak live sa la, m pa pral tande nèg yo pran Jakmèl? Se moun ki voye doktè a ki pa di doktè a anyen. Doktè mande moun nan ki Eskize m wi, ban m 2 segonn. Doktè. Talè, ban m 2 segonn. Doktè. Nou konprann sa m di a wi, èske aprè live la, m pa pral tande mesye yo pran vil Jakmèl. Mesye fò n pale bagay yo klè, nou jwenn mesye yo sou panèl la wi. Nou jwenn mesye yo sou panèl la, fò n pale bagay yo klè avèk yo. Doktè, èske w ka defini konsyans nasyonal pou nou? Ke nèg yo di yo pran deja. M dakò frè m. Ok, tande, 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 tout nèg yo se frè m yo ye. Men tande m, tande m. Ann kwè nan sa k pozitif, pe enpòt sa k pral pase aprè live la. Men pou le moman, nou kwè sou pawòl. Se aksyon m bezwen wi frè m ki fè m di sa. Tande m, tande m, tande m. Men aksyon fò n ba yo opòtinite. Doktè, pe enpòt sa k pral pase aprè live la, mwen, mwen kwè. Ok. Èske w kwè ou menm? Se sa ki enpòtan. Mwen kwè, sinon m pa t ap rele. Ebyen vwala, ebyen ann travay. Eskize m wi doktè, si w kwè, why ou gen dout èske w pa pral tande tèl kote pral pran? Non, non, paske m konn tande Barbecue ap pale de bèl pawòl. Pa gen dout melanje a kwayans, se swa w kwè oubyen w doute. Epi apre sa m wè mesye yo chanbade yo fè yon lòt bagay. Ok, doktè eskize m wi. Talè wi enjenyè, enjenyè talè, ban m plase yon mo pou m pa bliye. Doktè, Kòm ou fèk parèt, èske w te la lè lanmò 100 jou te di a bouch li, Non, non, m pa t la. Se sa k fè m ap poze kesyon. M pa t la, m pa t tande. Menm si li konn, li di li konsyan l fè peyi a mal. Si yo ta mete yon pèn devan l pou l sibi pèn li, pou peyi a gen lapè, l ap sibi pèn nan depi yo pa di y ap tiye l. Èske nou te la lè l t ap di sa? Ou te la? Mesye sa yo pap mouri. Mesye sa yo pap mouri e mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, mwen gen plan. Mwen vle pataje yon plan avèk mesye yo. Mwen vle pataje yon plan. Ki plan li ye? Mwen vle di mesye yo. Ok. Mwen vle di mesye yo ke afè mouri an, mesye, èske nou konnen enpòtans nou? Si te gen yon leta, gen de bagay, gen de sekrè deta, gen de bagay nou konnen, gen de bagay kòmsi yo te ka favè nou. Se paske leta nou se te leta. Men yo vin rann tèt yo pou sa kounye a, ba yo opòtinite, moutre yo pozisyon nan kominote nou yo. Men yo vin bay tèt yo. Dòk la, dòk la talè, banm di w bagay, dòk la talè, dòk la banm di w bagay. Lanmò 100 jou. Ok. Tout moun konn kiyès ki Lanmò 100 jou. Wi. Tout moun konn kisa Lanmò 100 jou fè nan peyi a deja. E tout moun jiska mentnan konn kiyès ki Lanmò 100 jou. Pou Lanmò kanpe l di w si gon bagay pou l fè, depi yo garanti l li pap mouri, kèlkeswa gen pri a peye pou sa l fè peyi a, li dakò. Lanmò k di w sa wi. Lanmò 100 jou wi. Li di w li konsyan l fè peyi a mal. Ou konprann mwen? Lanmò 100 jou wi k di w sa. Ok, m pa t tande sa, m potko rive. Lanmò 100 jou se wi non. Enben l di l. Doktè, doktè, Lanmò 100 jou al M felisite, m felisite 2 mesye yo pou angajman yo. Doktè, kòm ou pat la, lanmò al pi lwen li di si nou envite l Petyonvil jodi a, ba l garanti l pap mouri, li prale. Ay. That's it. Komite a pral avanse avèk tout done sa yo, guys. Bat bravo pou misye pote pwomo. Mwen menm, se sa, se sa nou bezwen. Konsyans sa nou bezwen. Kapote live la, voye kado sou live la, fè l bèl pou TikTok pa bloke vizibilite l. Seleksyon nasyonal la, atravè Duckens Nazon, Pierrot e yon pakèt lòt jwè te di konsa ke ouvri peyi a, yo vle yon rekonsilyasyon nasyonal, yo vle yon konsyans nasyonal. Mwen menm, m se zanmi Duckens, m se zanmi yon pakèt nèg nan seleksyon nasyonal la. Mwen menm, m pral jwenn ansanm avèk nèg yo pou m pote mesaj la egzakteman jan ke jan ke Lanmò di l la, jan ke Krisla di l la, jan ke egzakteman Babekyou ap tann nan. M pral pote mesaj la bay seleksyon nasyonal la pou m di yo ke nou pral fè yon feso pou peyi a kapab delivre. Enjenyè, ban m di w pawòl. E, an 2006, m panse Afrik di Sid te gen menm pwoblèm a Ayiti. Lè seleksyon Afrik di Sid la te kalifye pou koup di mond 2006, tout jwè yo te mande pèp la yon sèl bagay, rekonsilyasyon nasyonal. E li te fèt, jodi a Afrik di Sid ap mache byen. Men, mwen pa renmen jan Ayisyen, jan, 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 jan mesye yo te fè l la. Mesye yo te fè yon bagay brèf, brèf konsa. Yo pa t peze sou li. Jodi a la, fòk nou gen volonte, jan m toujou ap di w, fòk nou gen volonte, fòk nou gen pasyans pou n jwenn sa n bezwen la. Egzakteman. Jodi a nou pa gen yon bagèt majik nan men nou, nou pral rete konsa pou n fè yon bagay pou tout peyi a chanje. Men fò nou mete chak grenn moun nan anbyans pa yo, n ap echanje ide pou nou soti avèk ide pozitif sa nou bezwen an. Rekonsilyasyon nasyonal fò nou pwone l a tout moun, tout pèp ayisyen kèlkeswa kote n ap viv la. Se sa nou bezwen. Paske nou pa jwenn anpil moun sou wout nou kòm detraktè k pral pran lajan, ki pral bòykote, ki pral bagay. Fòk nou konn sa nou vle pèp la. Ou konn sa sa vle di la? Ou konn sa sa vle di? Si nou bezwen chanjman peyi a, fòk nou konn sa nou vle. E nou pral, ban m di w, talè, talè, nou pral jwenn anpil moun k ap anfas nou. Fòk nou kanpe anfas anpil moun tou. Ban m di Krisla pawòl sa. Krisla tande, Krisla tande, Krisla tande. Ban m di Krisla grenn pawòl sa. Krisla, lontan, Krisla lontan, nou te pou kò nou nan mouvman an. Kounye a pèp la antre ansanm avèk nou. Pèp la dakò pran mouvman an nan men nou. Lontan yo te ka peye, jodi a ki moun ki pral peye pèp la? Ki moun ki ka peye yon pèp? Vann mouvman an a tout pèp, a tout dyaspora, kèlkeswa kote yo, vann mouvman an pou tout moun soti tèt yo. Pou yo di men sa yo vle, vann mouvman an pou moun pa ka kanpe anfas li. Gade, mwen menm mwen pran responsablite a. M toujou sou 15 80 chak madi avèk mèkredi Miami. M pran responsablite a pou m di l, tankou Zenono toujou ap pwone sa. E se Zenono ki te kanpe ki te di, mesye, seleksyon nasyonal la pral nan koup di mond kanmenm menm avan menm avan li kite latè. Efektivman, li pral nan koup di mond ane sa a. Ebyen jodi a, menm jan li te pwone l, menm jan Ariana ale an Afrik, li pote yon mesaj, l al resouse san zansèt nou yo. Sa di mwen rete kwè ke Kote promo ou ka voye zèl ou a mwen pa mesaj. Si egzakteman nou fè sa jan ke mesye yo vle nou fè l la, rekonsilyasyon nasyonal, konsyantizasyon, mwen rete kwè ke Peyi sa ap jwenn libète. 405 94 43. An Ayiti. Yè swa mwen te sou 15 Wi, wi, yo pran, yo pran, yo pran nòt, yo pran nòt, yo pran nòt, pote pwomo. 94 43. Moun nan ekri pou mwen, li bò kote m, li ekri pou mwen. L ap bon bagay pou mwen. 809 405 94 43. Pwomo, ban m di w bagay. Krisla, ban m di w, yè swa, mwen te sou live. Pote pwomo, ou pa pale de paj la ankò, fò di moun yo abòne. On ti moman, on ti moman. Lòt paj la. Abòne, abòne ak paj sa, timoun se dezyèm paj mwen. Epi 809 405 94 43. Ekri m pou nou fè m voye zèl yo pou nou. Yè swa mwen te sou 15 80. Si nou vle ede m. Yè swa mwen te sou 15 80. Tout, tout pwoblèm ke nou te genyen, nou t ap pale pou seleksyon nasyonal la antre an Ayiti. Paske nou te wè se Okap, men lesansyèl la aprè Ariana fin antre nan Pòtoprens, nou wè kantite moun li mete deyò, nou di bon, Titwàn di konsa, Zenono di konsa, Lanmò gon moun ki dèyè w la k parèt wi. On ti on ti moman. Mani di konsa, Mani Alvarez di konsa ke, mesye, jan Ariana fin mete pye l atè la a, li ap kouwone yon van chanjman. Pandansetan, nou pral chita ansanm avèk seleksyon nasyonal la pou nou wè pou seleksyon nasyonal la antre Pòtoprens. Sa di nou pa afè Okap, li pap Okap ankò. Menm lè m se moun Okap se vre, seleksyon nasyonal la ap antre a Pòtoprens. L ap antre a Pòtoprens, tout jwè yo ap mache a pye, yo pap gen anyen k ap rive yo. Paske aprè mesaj. Anyen menm. Premye pyès moun k ap fè moun pè, anyen menm. Egzakteman. Epi tou, enjenyè, enjenyè talè, enjenyè, ban m mosyon, ban m mosyon. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ban m di Chris yon bagay. Chris, mwen ta renmen Nou ta va fè yon kanpay de netwayaj konplè nan tout stad Sylvio Cator. Prepare tout lòt bò a. N ap mande, n ap mande leta oubyen nenpòt lòt moun. Nou fòme yon komite de netwayaj. Tankou n abitye fè sa pou bèl vokal, zòn pa m pi bèl. Men n ap elaji kad la. N ap prepare stad Sylvio Cator a byen pwòp, repare, ranje sa ki te kraze yo. Aprè sa pou seleksyon nasyonal la antre tout moun ladann. Pa gen ni nèg ak zam, pa gen ni polisye, pa gen ni senatè, ni depite. Tout moun Ok. E ladann, tout moun ladann nèt an jeneral. Banm di yon bagay, banm banm di yon bagay kisa m wè. Mwen menm, m konn sa konn sa k enterese m, sa yo, tout sa yo bon. Men sa k enterese m. Ou wè jounen jodi a la, si Krisla, si lanmò 100 jou te wè Yo garanti yo ke peyi sa yap lap leve yon jou yon bon maten. Yo garanti yo ke yo pap mouri. M gen enpresyon lanmò 100 jou kote chita la li tap li tap pran yon gwo trelè li mete tout sak gen anndan l yo, tout zam anndan l yo, li parèt nan komisarya de Pòtoprens epi l di mesye men m remèt sa. M kwè nan sa. M kwè Kounye a ladan. banm pèn nap ban mwen an. Sèlman, sèlman pa janm, pa janm panse m ap viv san zam, paske yon nèg klè m ye, paske yo konn kiyès m gentan ye deja, m pap janm ka viv san zam. M ka, m ka, m ka gen 4 trelè zam. Si gon bagay ki vle fèt pou peyi a, e bagay serye l ye, ou konprann, m bay 3 trelè edmi, m pap janm ka bay tout Pote pwomo, ou konnen m son sikològ ke m ye, misye ap pale ak kè l la wi, pote pwomo. M ap swiv misye avèk atansyon wi. Misye ap pale ak kè l la wi tande. Yeah fò m ou konprann, nèg a zam, nèg a zam pa konn viv san zam. Menm leta, li te leta li pa leta ankò l ap gon zam ilegal bò bouda l kanmenm. Pote pwomo, ou ap swiv misye antanke psikològ, misye ap pale ak kè l la. Eske gon leta vre nan Ayiti k ap tande misye? Misye ap pale ak kè l la wi le pèp, tande. Sa misye di a la mwen menm antanke psikològ, m wè misye ap pale ak kè l wi leta. Men kisa w ap fè ak mesye yo la apre live sa? M ta renmen konnen kisa leta ap fè ak mesye sa yo. Paske m ap koute misye, mwen gen yon doktè an psikoloji, mwen konnen lè moun ap bay manti. Mwen wè misye serye nan sa l ap di a. Mwen ta renmen konnen kote leta peyi m. Apre live sa a, kisa yo pral rele Lanmò 100 jou pou yo di l, kisa yo pral rele Krisla pou yo di l, mwen enève. Pote pwomo. Pote pwomo. Men, gade, men sa ke mwen, men sa ke m ta renmen di pou n fini. Pote pwomo. Mwen ta renmen tout moun ki la pou n voye pote pwomo w ap jwe im nasyonal, im nasyonal peyi a. Jodi a menm, pou nou, pou nou voye yon gwo kout chapo bay Ariana. N ap jwe im nasyonal la pou tout moun ap tande. Jodi a nou pran yon desizyon pou n kanpe yon komisyon de rekonsilyasyon nasyonal pou peyi Dayiti. Mwen gen pou m ale, nou tout gen pou n ale. Men peyi a ap konnen live sa a te fèt. pou n te delivre peyi sa, pou n te libere peyi sa. Pote Promo, mwen ta renmen ou jwe im nasyonal la pou voye yon gwo chan bay Ariana ki vini avèk yon vizyon. Zansèt nou yo ki akonpanye Ariana, Bondye ki akonpanye Ariana al pran twofe sa jounen jodi a. Nou vini an Ayiti pou ke nou kapab pote yon solisyon pou peyi an. Ansanm, nou pral tande im nasyonal peyi a. Jodi a, nou pran desizyon devan la nasyon, devan tout pitit peyi a travè lemond. Kote ke ansanm nou kapab delivre peyi sa. Konsyans nasyonal la deja lanse. Rekonsilyasyon an deja lanse. Nou prè a tout sa k ap vini, negatif kòm pozitivite, kontre nou menm pou peyi sa delivre. Menm si nou tounen Kapwa Lamò jounen jodi a, nou pa pè. Menm si nou tounen Desalin, menm si nou tounen Kristòf, nou tounen Petyon, nou la pou n delivre peyi sa. Menm si yo pral di nou ke nou te pale avèk gang, nou fè pati de gang, nenpòt sa ki ka rive n nan lavi, se pou le bien de notre pays. Li ekstrèmeman enpòtan. Ann tande im nasyonal la, pote, jwe im nasyonal la pou n voye yon mesaj fò Enjenyè silans! k ap gade live sa. Pou n voye yon mesaj fò Pote Promo, pa gen sa an kreyòl la, ou pa gen sa an kreyòl la, ou ta ka pase sa an kreyòl la, Pote Promo. Mezanmi, fò m chache kreyòl la la. Merci beaucoup. L ap plis fè sans. Pote Promo, fòk nou ale tou wi. Fòk nou ale tou wi, konnen n p ap fè tout tan nou tou. Antèm nasyonal la.